gen zanmi, cheri. Ok. Oh wow. Cheri. Baby. M ap soti wi. Kote w pral la? Oh, zanmi m yo te ban m randevou nan baz lan, but m oblije soti kounya paske yo te deja rele m. Baby, ou genlè bliye si jodi an e jodi dimanch? Menm yon ti sòti ou p ap mennen m fè? Ou raz. Wo, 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 wo. M ap fè sa yon lòt fwa, dakò manmi? Babe, non. Silteplè. Manmi, konprann mwen. Please, mennen m sòti jodi a. Silteplè cheri, konprann mwen. Dayè nèg yo te deja rele m, yo te di m pou m al jwenn yo, but m oblije al jwenn yo. Poukisa w toujou ap met zanmi w an priyorite pase m? Chak tan m mande w pou fè yon ti sòti avè m, toujou pou yon zanmi, zanmi, zanmi. Cheri, tande m, ok? M ap vini, aprè n ap soti. Lè w vini w ap antre byen ta. Ebyen n ap fè sa yon lòt lè cheri. M pa fin renmen l. Poukisa chak fwa ke m pale avè w ou pa ka eseye konprann mwen? M di w m ap vini cheri, konprann mwen. M ap vini. Ebyen ok, m dakò. Pa gen pwoblèm. Bye, konsa. Alright, m ap vini kounya so se rad m ap pran pou met sou mwen, m ap tou vini ok. Babe, silvouplè. Wè baby, m pale avè w deja manmi, eseye konprann mwen ok. Ok, men m anvi w. Baby, so lè m vini cheri ok, lè m vini m ap fè sa ok. Poukisa w pa janm ka gen tan pou mwen? Baby, m panse ke nou sot pale sou kabann nan, m di w sa deja, lè m vini n ap fè sa. Men nèg yo deja rele m cheri, wè, men misye sou liy nan. Yo bro, ou mèt fèmen m ap rele w back ok. Cheri, konprann mwen ok. Konprann mwen, lè m vini m ap fè sa. Poukisa w pa eseye konprann mwen avè w? M la pou ou deja ok. Dakò m konprann ou. Apre sa, a kilè w ap rantre la? Le plus vite que possible kanmenm. M panse ke depi m fin regle sa m ap regle avèk nèg yo, m ap tounen kounya beb. Ki bagay enpòtan konsa w pral regle? Oh cheri, m te pale ansanm avè w deja, men kounya w ap montre m ke se ou ki pa konprann mwen. Mwen konprann ou, jis m anvi konnen. Oh. M ap gentan di w. Lè m vini m ap di w sa, ok? Men dizon ke nèg yo te gentan envite m nan baz lan. M panse ke gon aktivite ke y ap fè, yo di fò m ta prezan. Sa vle di ke m oblije ale wi. Ebyen ok, m dakò. Dakò, pase m bon respe. M swete w fè pridan. Dakò manmi, m ap fè pridan. Bon, m ap soti. Dakò m. Santi m fatige avèk jan de bagay sa yo. Chak jou m pran pasyans avèk yo, moun jamè chanje. Oh waw. Cheri, ou konnen manman. Se fwa mwen bezwen. Se yon moman vrèman diferan de lòt medam yo deyò a. An reyalite, ou fè m renmen w anpil. Cheri, mèsi pou lanmou, afeksyon, paske ou toujou ban m tan, ou toujou la pou mwen. So, sa ban m anpil plezi. Paske m ap imajine medam yo deyò a, yo gen plizyè mennaj, sa de, de, twa. So, mwen ou ret avè m sèl. Ou konnen si w pa t ban m tan, m te ka gen plizyè. Men cheri, se pou se pou m ap vin ba w tan. M pa ka oblije ap bay yon lòt moun tan. An reyalite, pandan m gen yon la ki m renmen w, ou renmen m, ou sensè avè m, m pa wè poukisa m ap oblije gen lòt fi. M swete w toujou la pou mwen e toujou konprann mwen. Wi, m ap toujou la pou ou, ni nan bon tan, ni nan move tan. Cheri, ou konn ou vrèman bèl. Mèsi. Reyalite, m fin gen madanm mwen wi. So, So, an reyalite cheri a, m pral sòti la, m panse lè a prèske rive. Kote w pral la papi? Bon, m gen kèk zanmi m panse m pral kote yo la. Ah, rete avè m, m pou kont mwen wi. Ah baby, m panse nou ansanm la, nou genlè pa sot bò ti tan ansanm. Sa pa pran anyen. Wi, ale m ap tann ou. Ebyen ok. M pa rive non. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. Bye. Pran apèl mwen cheri, sa fè 3 fwa wi telefòn nan cheri. Ok, alo? Wi. Baby, kòman w ye cheri? Anfòm. So, m ap plede rele w, m pa ka jwenn ou. Mwen la. Sa w gen avè m? Oh non babe, ou gen yon bagay avè m. Ok, silteplè, èske ou ka fè m kado kèk minit so pou m vin kote w epi pou nou fè yon ti pale? Sa w ap di a, ou ka di m nan telefòn nan. Silteplè baby, silteplè. Prezans ou manke m wi baby. Pou n jis fè yon ti pale, yon ti pale tou piti wi, e pa p anpil bagay non. M panse se bon bagay pou di m. M panse ou ka di m nan telefòn nan. Ou pa bezwen wè m pou sa. No, telefòn nan p ap bon cheri. So, e avè w m rankontre menm pou n wè de fas a fas epi pou m. M pa konnen. Pou m ka pale sa m gen m pale avè w la. Ou asepte? Enben ok. Merci baby. Je t'aime mon amour, je t'aime. Bisous mwa. Dakò. Dakò. Ki moun ou t ap pale la cheri? Avèk mesye a. Ok, ou te gentan wè e li, paske ou kite telefòn nan sone yon premye fwa, ou kite l sone yon dezyèm fwa, ou kite l sone jis twazyèm fwa e nou di w pran l. Paske l ap annuiye m. Non cheri, e pa annuiye w. M ka konprann ke ou jwenn yon moun ki konble vi w, men sa pa anpeche ke ou reponn apèl nèg la. Bon, e nèg la k ap depanse. Menm ke sa cheri, m ap byen pase la avè w la, l ap deranje m. Non cheri, deranje sa, yon minit pou li pa ka deranje w pou dezèdtan. Ebyen fò m fin pale avè l, m pale avè l, li di l bezwen m, m di m pa konnen. Ebyen ok cheri, lanmou kontinye. Bon mezanmi, e pa kite m ban m vag. Ban m rele madanm nan pou m konnen. Bonswa ma chérie, kòman w ye? Kòkòt, mwen byen wi. Hey! Sa fè lontan wi. Ah ou konnen pwoblèm tan. M pa fè anyen non. M pa tande w, ou pa rele m, ou pa ekri m. Ah ou konnen m pa regle anyen, m jis la m poze m. E ou menm? M chita lakay la pou kont mwen la, cheri a fèk sòti la. Si w te ka vin jwenn mwen la. Ebyen ok, n ap wè talè. Ou manke m wi. M ap rive sou ou nan 5 minit. M ap tann ou lakay la la. Dakò cheri. Babay. Ok cheri. Ouff bon Mwen pral prepare m pou m al kot Steeler. M pa vrèman sòti non. Men sak koz sa menm? Sak pase menm? Ah se jis sòti al fè foto anyen serye ankò. Sèlman m kontan papa. Bon. Ou konn ki foto talè a m ap travay li m ri. Foto m te fè pou madanm ou yo. Ah. Gen lanmou papa, gen lanmou felisitasyon papa, kenbe la. An reyalite menn, m pap ba w manti, m renmen madanm mwen anpil, m renmen l anpil. M santi sa menn. E l pwouve m ke l renmen m tou. Sa vin fè m rete, m rete fidèl avè l, m rete sensè avè l. Antouka raz, m kontan wi menn. An reyalite, yo di m fotograf pa janm gen fanm. Sa k regle menm? Ou pa gen fanm menm ou menm? Monchè, se yon sijè ki tèlman enteresan. Anfèt, se pa fanm nou n pa genyen nou menm. Sa k pase? Pou anpil jèn, sitou jèn gason yo, yo jis panse depi w gen yon kamera, ou ka gen fanm alèz, ou p ap bezwen bagay. Poutan e pa vre non. Li vin yon ti jan raz paske e pa mennaj m pa ka genyen. Sa k pase? M yon ti jan mefyan menm. Paske nan moman la pou jwenn yon fanm ki renmen w, li difisil anpil. Anfèt vre, li difisil vre wi. Men, pa pou di l konsa, tout tan w pa ko jwenn li, fò w chache l anvan. Ah, m p ap chache ankò monchè. Bon, kote m ye a, nan ti metye m ye a, medam yo pa rasis. Fò m di w sa, yo pa rasis. E depi yo pa rasis nou la tou papa. Epi n pa, nou pa goumen pou yo. Ou wè sa m di w la. Yo papa, m ap pran yon bidon dlo wi menn. Sa n ap fè, nou W ap pase kòmand lan? Ban m ale. C'est pas que je t'aime pas, tu sais, laisse-moi te dire une chose. Je t'apprécie grave, mais je te jure que je vois pas en toi une petite amie. Vaut mieux qu'on reste amis, s'il te plaît. D'accord? Oh man, yon ti fanm k ap nwi m konsa papa, m fin fè foto pou li, depi lè m fout, depi lè m fin fè foto a pou li a, l ap di m ki jan ke l apresye m, fason m pale, kòman, jan m ye avè l man. Yo, e yon bèl timoun wi men malerezman m p ap ka renmen avè l. Ebyen sa k pase bro, si fanm nan renmen w, eseye pale avè l pou wè sa l ap di w, aprè pou wè kijan de moun li ye, si w ap ka fè yon vi serye avè l. M pako deside gen mennaj menn. M ap pran plezi m epi lè pou m gen yon mennaj m ap jis rete m gen yon mennaj m pran yon fanm m gen yon mennaj m fini. Ok, tan pou m al, tan pou m al gen yon moun stab nan vi m pou m ap ba l manti, m prefere pran plezi m kounya epi aprè yon dezan ankò m gen yon mennaj. Ou fin pran règ plezi w deyò anvan, aprè pou w pa vin bay madanm ou pyès pwoblèm lè w gen la. Egzakteman, m gen ti madanm mwen m konnen pou li sèlman m konsakre tout tan m. Bon, an reyalite si e konsa, m wè l ap bon. Ah monchè. Yo, kenbe la. Sa k regle menm? E la randevou a t ap pran an? Wi, ebyen chita non, chita non, chita. Chita la non. Woy, sa k gen kot lòt nèg yo? Bon, m te fèk pale a, m t ap fèk pale avèk youn nan nèg yo la, li di m l ap vini talè. Si w wè m pa ko la, m konpoze la toujou avèk yon patnè m la. Ou konn sa, ou konn sa, sa m sonje pandan m ap pale avè w la menm? Yo, byen souvan menn, nèg ki pi vagabon li menm ki pi jalou. Nèg, yo, se yon bagay serye. Ou wè nèg ki pi vagabon an, li menm ki pi jalou. Bon, li pa manti vre, m pap di manti non. Depi w vagabon, ou gentan konn ki jan deyò a ye. Ou oblije pa ka fè moun konfyans a madanm ou. A wi, sa di m non, talè, tankou jan ou ye a madanm ou la, ou p ap twonpe l? Jamè, jamè, paske m renmen l, li fè m renmen l. M p ap fè l. Renmen sa, wi, men. M renmen l amò. E ou menm frè, sa k pase? Yo. La m poze m trankil, m ap gad lari a. Pwen, nèg nan moman la, nèg pa gen mennaj, nèg jis poze bagay. Trankil. Ok, serye. N ap pale bagay fanm la, nou bouye m la nan moman an la. Vrèman kontan paske m pa t vrèman gen aktivite. Pandan misye envite m nan, m te vrèman kontan paske sa fè m santi ke. Mwen kontan tou. Mwen e kouche m te kouche la, m apèn leve. Sa gen la, sa gen la. Yo, Steve, gen bro. Ladji. Pa gen nouvo sou tab la. Wi. Sa gen Sonson. Poze, poze frè. Si w wè m pa janm vini men. Se madanm nan k ap met cho wi papa. Ay ay ay. Yeah frè so jan m di w la menn madanm ap fè tèt rèd menn sa vle di ke so pa menm vle m vin la non apa. Toujou menm bagay avan yè a menn pale anpil bagay so m oblije vini patnè paske w konnen fò m vin bay baz li a. Ou konprann? E sa li ye? E sa li ye? Apre sa, sa k regle menm mesye? Nèg poze frè, nèg poze. Poze, n ap fè sa k bon, m pèdi kontwòl mwen. Ou konnen nèg la menn. Misye kot misye soti menn? Wè misye nouvo sou tab la, sa k pase? Ah, misye se yon best friend mwen mesye. M ap prezante nou misye jodi an. Se. Juicy J! My nigga Juicy J! Yeah. Se best friend mwen, mesye. Stevie. Yo, man. Stevie. Yo, m te gentan wè misye deja. Te gentan wè misye deja, Yeah, ok. Se byen. So, avan tou, si Juicy J lan se non, se non, se non, se non an. And non lari an, non lari an kounye an pandan ti tan m la, se Mister M, Mister M Photo. Antanke mwen, paske mwen se yon fotograf. Ok, se byen menn. Se byen lè w jèn konsa w pa chita l bon menn, ou se yon fotograf ou jèn, but se byen kanmenm frè. Gade sa k gen menm. Ya m ba w nan baz mwen menm. Ou lage baz nèg ou menm. Oh, e pa lage m te ka lage baz non. Mwen nou konnen m renmen fanm anpil. Misye nan wout la la e pa de fanm ki pa rele l. Nou konnen m renmen fanm. Ou fou? M gon ti fanm ki wè m la patnè men yo. Ti fanm nan tèlman banm plezi jodi a baz. Bon m menm m pa tap menm vin la menm men. Ou wè m oblije fè efò men m vini men. Mesye, poukisa, poukisa nou renmen fanm konsa mesye? Misye vin la, l ap pale kesyon fanm. Yo! Misye vin la ap pale kesyon fanm. Fanm se lavi, fanm se lavi, bat. Fanm se li k manman nou. Fanm se lavi. Se yo k manman nou, wè sa m di nou, se yo menm ki manman nou. Men, byen souvan, lè w jwenn yon fanm ki fidèl papa ki avè w, se kenbe l la, papa. Ou genlè fèk fou? Mesye, ki aktivite yo deyò a mesye? Bagay mwen se frè. Sèlman gon afè de kowonaviris k ap manje moun. Kowonaviris sa k fè m pa ka fè vwayaj. Ay pale m de kowonaviris sa, ou genlè pè pou m pa pran fanm ou ap vin pale m de kowonaviris. Men m pa nan lojik bagay sa non. Yo, bagay sa m te fò poze w ladan l, bagay pran fanm nèg. Ba ou nou mèd mesye. Mwen se frè m li ye. Misye, bon wè menm si misye pat kolòn mwen, li pat ka pran fanm. Paske m kwè nan madanm mwen, madanm mwen fidèl baz. Kowona, mwen m pa konn anyen de kowona la. Fanm mwen k kowona. Sa m di w la, m kwè, m kwè, m kwè. Wè li w ap fin pran fanm on nèg, sa e dènye fanm nèg w ap pran sou latè. Lè m pran fanm ou an, sa dènye fanm m ap pran sou latè. Lè m pran fanm ou an. Bondye tou m pa gen fanm. Si m te gen fanm, ou te ka di sa, m pa gen fanm. Antouka ti mesye, m twouve sa n ap di a enteresan. Malheur à l'homme qui se confie en l'homme. E konsa bagay la ye. Je me confie à ma caméra. Ma caméra c'est ma femme. Vous comprenez? Voilà. Je fais confiance à ma caméra. Elle me protège. Je vous jure. Men nòmalman, li bon pou nèg gen fanm wi. Mwen, m kwè nan madanm mwen baz. E nenpòt moun ki ta prè, m prè pou m parye yon gwo sòm ansanm avè l. Ou son bon nèg wi menn. Se serye paske m kwè ladan l e m pap pèdi baz. Kenbe la. Seryezman, m pap pèdi frè. Ti mesye, Kenbe la l ap bon wi. Gon bagay m pral regle pi wo a la wi. Yo, Skliv. Sa k gen? Ou konnen m te sonje m te di w m gon moun ki kontakte m pou yon afè de foto, ki te ban m randevou, so m pa ka rate randevou a. E randevou a, m pa ka blo, m pa ka blo randevou a monchè, m oblije fly paske li gentan, lè a gentan rive e nòmalman pandan m ap pale avè w la manzè gentan ekri m. Konprann? So m oblije ale. So men ti mesye m te vrèman kontan, m te vrèman kontan e rankont lan. So sa fè m plezi anpil. Yo, pwochèn fwa ou sipoze nan baz ankò yo. Depi wè ou sou tab la avè nou la, e tankou e fanmi nou gentan ye. M espere sa, m espere sa tou. M espere sa anpil. M panse pwochèn fwa n ap fè plis bagay ke sa yo, konprann? M espere sa, donk ti mesye, nèg k ap pran, nèg fanm ap pran tèt yo a, konnen piti a li menm li damou. Ok, ok. Wi, pa pyès fanm ki pran tèt mwen. Madanm mwen pran tèt mwen, m kwè nan li. E sa l ye. Konsa m di w non, m kwè nan li. Nan lari a m ye, tout sa k manje mal, m la. Baton. Ou menm ka zanmi w wi frè. Ou nan sans mwen ou menm. M pa konn anyen, tout sa k manche mal, m la papa. Ok. Men ti mesye, bon, m te kontan, m te kontan rankont la. Yeah, nou menm tou, wi, m te kontan. So, N ap pale man. M panse n ap yon lòt fwa ankò. Ok frè. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Yeah gang. An reyalite mesye ban m di nou sa k pase m vin a frè a la, nou va di m kòman nou konpòte nou avè l, èske li nan sans nou. Pou mwen menm li nan sans mwen, m pa konn pou nou menm. Yo, m pap ba w manti, premye fwa m rekonèt misye, e tankou yon nèg fò li m te fè zan avè l. Men m te toujou ap tande pale de misye, m pa t janm ka rekonèt li, men jodi a m rekonèt li. Misye, li ka yon bon frè. Jan nou konpòte nou ansanm lan, li ka yon bon frè. Mwen menm se nòmal. Rien à reprocher menn. Mwen kisa m ka di menn. Men nèg la gentan di l renmen stil mwen, m ka frè l. A gentan frè m monchè. Depi l gen fanm, ou gentan ka frè nèg la. A gentan frè m menn. M panse pwochèn fwa m ap rele nou, n ap fè plis tan pou nou enjoy nou antre nou. Pa gen pwoblèm non frè. Pwochèn fwa. Amelyore. Amelyore. Egzakteman. Mwen nou konnen pòch mwen pa janm amelyore, mwen menm se bagay fanm mwen plis regle. Sa vle di ke si n ap amelyore mwen menm m pa konnen. Tout kòb li pase nan mouda fanm. Nan mouda fanm papa. Mwen sèl ti madanm mwen, m poze m plat. Plat plat. Sèl ti madanm, ya, m poze m, poze m plat. Men se yon sèl bagay m ap di nou mesye, bay mennaj nou tan. Ba l tan. M ba l tan lè pou m ba li l. Si nou pa ba l tan mesye, n ap di a. Pou ba nou te di m sa wi. E paske m pa bay madanm mwen tan ki fè m pèdi madanm mwen. Mwen menm Steevy baz m bay madanm mwen tan lè pou m ba li men baz sa depi dimanch lan mwen m pa ka ret lakay baz. Steevy, m pral di w yon bagay. Pandan w la avè nou la, ou konn kot madanm ou ye la nan moman an? Bon, m pa konn lakay li kòman, kibò l ap ye frè? Madanm ou al kay zanmi tou? Lakay li l ap ye frè. Lakay li l ap ye, ou pa gen anyen pou di lakay li l ap ye. Y ap gen lè sou li. Lakay li l ap ye mesye, lakay li. E m di nou sa. Mwen nan ki lojik nou vle antre a? Nou vle antre nan yon lojik kòmsi madanm mwen ka twonpe m, madanm mwen, manti mesye. Li pa gen zanmi? Li pa ka twonpe m. Madanm ou pa gen zanmi? Li pa ka twonpe m. Li pa gen zanmi? Kòman, kòman? Li ka gen zanmi. Wi, li ka gen zanmi, men kòman? L ap lakay li, ki bò pou l ye? Men mwen di tout bagay lakay li nèt ou fè. Si l gon zanmi, zanmi an ap di l men kòman mennaj li ap ba l love, mari l ap ba l love. Pa fokis tande, talè nèg la pral di w madanm ni, ou di l tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, pa fokis. M ka fout di madanm mwen sa menm wi. Poze. M ap di madanm mwen sa menm wi. Wi m ap di l sa paske ou genlè wè l yon kote ou pa vle di m. Non m pa vle. Non mesye n pa ka ap di m sa paske mwen m kwè nan madanm mwen baz, madanm mwen pap twonpe m frè. Sa pap rive. Respè. Pa gen pwoblèm. Men mwen m ap lage l. Bon ti kolòn k ap tann mwen anlè a, vle di ke m oblije rive anwo a la. Madanm mwen t ap tann mwen lakay mwen tou men m pa ka rive. Ok. Yon lòt lè, yon lòt fwa. Ok. Tout sa menm wap mache obligatman la ui. Bon ou pa imajine si se pa mwen ou tap tonbe. Men se pa fòt mwen, but mwen pèdi nan telefòn nan epi m pat menm atann ke te gon bagay ki tap fèt. M tap gade kèk bagay sou entènèt lan epi. M panse se mennaj ou te pran tèt ou konsa wi. Non, m pa gen mennaj, mwen gen mari. Désolé madame. Dakò. Ah bon? Men antouka fò fè plis atansyon ou konn sa. Wi, men m di w mèsi anpil. Mèsi. Koz. Sèl mwayen ou ta di m mèsi, se te ka fè m konn nimewo telefòn. Désolé! Koz mwen pa bay enkoni nimewo telefòn mwen. Kòman sa ou pa enkoni? Ah wi? Je suis sincèrement désolé. Quel idiotie de ma part. Je me présente. Je suis Jay. Donk kounye a m ka di m pa yon enkoni pou ou ankò. Waw! Là, tu plaisantes. Non, je plaisante pas, mais c'est vrai. Tu connaissais pas mon nom, tu voulais pas me donner ton numéro, maintenant je suis inconnu parce que tu connais mon nom et tout ça. Ok. Ça veut dire que tu me donnes le numéro? D'accord. Tiens. Merci beaucoup, Madame Tracy. And m espere ou fè plis atansyon. Wi, mwen pwomèt ou sa ke. M pa pwomèt ou tou, mwen pwomèt tèt mwen sa koz si ke ou pat la, mwen ta tonbe e sa ta fè wont tou. Dakò. Nèg, orevwa. M espere si m ekri w, sa p ap deranje w, but w ap reponn mwen tout sa. Sa p ap deranje m, men ou konnen, m gen yon lè fò ret. Dakò, dakò. Bye bye. Bye. Bye bye. Merci. Bye bye. Èske yon nèg tankou m ap janm gon mennaj mesye? Ah, ainsi va la vie, ainsi va l'amour.